Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Kòman nou ye? E mwen menm, m anfòm, m anfòm. E aprè midi an la, mwen pote pou nou yon ti videyo anplis. E tit videyo an, nou wè l deja, ki se ma première flirt. Anfèt, se yon story time. E m pral rakonte nou an detay sou yon ti chèz ba kòman sa te pase premyè flirt ke m te genyen. Ok. Avan tou, avan tou, mes amours, m ap mande nou silvouplè, pataje chanèl lan, abòne, like, pa bliye lage yon ti kòmantè pou n fè ti kè m kontan, nou konprann? Ok, silvouplè, fè sa. Non sèlman lè ou monte sou chanèl lan, pa bliye pou ou abòne. Premye reflèks ke w dwe genyen se abòne avèk chanèl lan. Apre sa, voye yon zanmi w vin abòne. Du même coup, like. E apre sa, lage yon ti kòmantè. Di sa w vle, ou mèt di videyo a pa bèl, ou pa renmen l. Di sa w vle. Ok. Aprè midi an la, men kòman. Premyè flirt mwen, timoun, pou m pa pran twòp tan. Kòman l te ye? Premye pandan m granmoun nan la wi, m fè premyè flirt mwen. Franchman, m genlè rate yon etap nan lavi m. Ti jèn, m te ti jèn, ti demwazèl, se nan epòk sa w fè ti zye dou avèk ti gason bagay. M pa t janm gen kran pou m te fè bagay sa yo. Dikou, e pandan m granmoun nan la, dènyèman, m fè yon ti flirt. Ya, ti flirt. Ok, flirt. Anfèt, men banm eksplike nou kòmsi sa ki rive m. Pandan m te pi jèn, m pa t ap ka fè l paske m se yon moun ki te trè timid. E non sèlman m te trè timid, epi m te manke kwè nan tèt mwen tou, kwè nan ma potentiel féminine. Donk, m pa t ap ka fè l. E resaman m rive fè l, jou sa m tèlman kontan! Franchman m kontan. M nan wout lan, m te sou yon, anfèt, ban m eksplike nou. M pa ka ban nou detay yo konsa. Ok, vwala. Yon bon maten, pandan ke m t ap sòti, m ta pral nan aktivite kotidyèn mwen, epi m te sou yon moto. Malerezman, te gen anpil blokis nan wout lan, e wout sa a se yon wout ki toujou gen blokis. Kwake kounye a li plizoumwen, men jeneralman li gen blokis. E lè de bò, ni bò ki prale, ni bò k ap desann. Epi nan konsa, mwen, depi anba chofè a jis pa ka pase, paske, men, wè moto, imajine w bon. Lari Pòtoprens, jeneralman, se konsa li ye, paske se pa, blokis an Ayiti, se pa yon kesyon de zòn, paske tout kote nèt prèske gen blokis, tèlman wout yo pa bon. Epi malerezman, m tonbe nan bouchon sa. M te byen prese, wi. Men, pandan chofè a fon ti avanse, chofè a vin kole toujou. Pandan chofè a kole, m t ap desann, bon, mwen, m t ap fè zòn pral lavil, epi lòt ranje a t ap bay. Epi m voye zye m, m wè yon ti machin nwa. Epi m wè yon mesye chita nan machin nan. Franchman, timoun, mesye a se yon moun ki nan trantèn, men trantèn depase 35, jan m wè l lan, kòmsi fason ke l ye. Men mesye a stil bèl gason. Franchman! Mesye a stil waw, mesye a li wouj. Anfèt, se pa paske l wouj li bèl. Li wouj, cheve l nwa, li gen bèl cheve, epi zye l, li gen bèl zye. M ap panse a bagay la, franchman. Li gen bèl zye, epi m wè mesye a. M wè l, anfèt, m fè yon koudèy, m wè l, epi m di kèt. Mesye sa bèl. Pou laj li, kòmsi m gentan, m di nan m ap reflechi, m di pou laj li, pou kòmsi pou l rete fre konsa, pou l ret bèl gason konsa. Imajine w, si yon moun ka fè m, bon, yon moun tan kòmsi nan laj mwen, kwake li pa si diferan de mwen, men kanmenm, se enpresyonan jan l te ye a. Franchman, chapo pou li. E m konseye tout moun, tout jèn gason, kit afè w bon, kit afè w pa bon, rele sou kò w, ou pa oblije kite ti kò a ale, ou konprann. Fè madanm ou a kòmanse ap gade lòt ti mesye nan lari an. Jere kò a! Ya, jere l, jere l. Epi apre, m di, kèt, mesye a bèl. Sa gon, franchman, m pa wè kijan m te ka dekri, paske m pa t vrèman pran tan m ak san m pou m te gade l. Anplis, milye an pa t vrèman pèmèt sa. Epi apre, mesye an, e vwala, pou rete nan story time lan. Epi konsa, m te fè ti gade a, epi m vire tèt mwen, M ap panse tout sa m sot di nou yo la. Epi apre sa, m fè yon ti gade ankò. Epi timoun, e sa gwo dam bò kote l la wi. M ap fè bagay la, m tou pè pou dam nan pa desann vin pran m, oubyen pou dam nan pa gade figi m, pou dam nan pa make m nan lari an. Kwake se pa yon moun m konn abitye wè non, se jis pa aza m wè l konsa. E m pa kwè se yon moun m ap kwaze ankò. M pa konnen, le monde est petit, enben, m ap sonje l. Epi, m fè yon ti gade l ankò. Li gade m. M fè yon ti kite zye m. Men, li konnen, m se yon bèl ti fi. M t ap sòti, imajine nou. Gon jan pou m ye, ya. Epi, li gade m tou. Epi apre, m kite ti rega la, m gade lòt sijè, epi m fè yon ti souri. Talè m pral eseye fè pou n wè. M te byen serye. M t ap gade l. Epi apre m fè yon ti souri. Epi, li remake ti souri an. Epi li kontinye gade m. Epi m vire je m. Kwake, se yon bagay m t ap fè, bon. Li te enpòtan pou m te fè l e m te kontan ke m te kòmanse fè l, men m pa t gen kran vrèman pou m te pwolonje rega la. Sitou timoun m te di non, mesye a gon dam devan l lan. Donk, m pa konn si se pa madanm ni sa l ye pou li. Epi apre, m vire figi m toujou. Tout sa timoun nan nan blokis, wi, nan lari Pòtoprens. Nou imajine nou. Bon, m pa bezwen di nou imajine nou, nou menm n ap viv bagay lan chak jou tou. Pou moun ki ann Ayiti yo, nou konnen, pase m. Nan blokis toujou. Epi apre, m fè ti vire tèt mwen. Epi, lè blokis pral demare, m fè ti vire, m gade l, m souri. Epi li fè m yon klendèy. Timoun, franchman, m santi se nan yon konkou ki tèlman enpòtan m t ale. M reyisi, m pase konkou an, m kontan, m kontan, m kontan! M dèyè moto a, moto a vin ale. Timoun, m ozanj, m kontan. M ap souri. Franchman, jou sa m pase yon bòn jounen. M mache rakonte tout moun. Tout zanmi m, kòmsi zanmi pwòch mwen. Imajine w, yon bagay m potko janm rive fè, epi m rive fè l. M mache di timoun yo sa. Men kòman, men kòman. M gon zanmi m, pi bon zanmi m nan l ap pase m nan tenten. Men kanmenm timoun, se te yon eksperyans ki te fòmidab, ekstrawòdinè. Kwake, m pa al mache fè sa, men kanmenm se te yon etap li ye nan lavi m. Antanke yon jèn fi, pouvwa flirte. M te konn toujou ap pale de, ap tande pale de sa. Anfèt, nan reyinyon legliz, swa legliz oubyen lòt kote, li ap pale de kòman yon jèn fi dwa entreprendre pour trouver quelqu'un. Yo te konn toujou ap pale de sa, men yo te konn bay de teknik, tankou teknik tout moun konnen l, lè w wè yon bèl ti gason, w gon jan w fè bouch la, ban m wè si m ka fè l. M pa konnen! Ya, konsa, pou fè sa, bon, men m pa t bezwen rive fè tout sa. M pa di m pral eksperimante sa tou. Men kanmenm, m te rive fè sa e m tèlman kontan timoun, franchman se ekstra. E tou, tout moun ta sipoze fè l. M santi ke s on gwo etap m franchi nan vi m pa le fèt ke m rive fè sa. E s on bagay ki primòdyal, jan m di la, nan lavi yon jèn fi. Anfèt, m wè l ap fè nwa e m pa vle pou fènwa fin kouvri m avèk ti tèt videyo a. Dikou, m ap mete yon fen nan videyo sa. E m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki ap gade de kòmansman jiska lafen. Pa bliye mo dòd yo, like, pataje, kòmante, abòne. Bye! Mwa!